Alelouya, glwa a Dye, mwen beni non Bondye, mwen bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite paske se li ki Bondye a. Konsa maten an, mwen salye tout frè m avèk sè m yo k ap viv nan diferan sektè, diferan kominote, diferan peyi, andwa, lokalite kote w ap viv la. Mwen salye w maten an nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Li fè 4 è avèk 21 minit, se lè sa a Seyè a ban m pòtinite pou m pase nan prezans ou pou nou pataje lapawòl Bondye ansanm. Nou konnen jodi a se lendi li ye, se 31 mas nan lane 2025 lan, sètadi ke lane a gentan di nou ke l ap mache darachman. Konsa ou menm, si w te gen yon bagay ke ou t ap fè, pa tade sou li, e kontinye fè l oubyen fè l pi rapid. E konsa tou, nou di ou va pote bokou atansyon tou, e pou sa ki ap pase anndan e kote w ap viv la, anndan peyi kote w ap viv la, sètadi ke pa mache vay ke vay, toujou pote atansyon. Premyè sa pou fè, menm si ke w t ap soti nan lè ke l te ye a, toujou mete Bondye devan w, paske Bondye se li menm ki ka fè tout bagay. Frè m avèk sè m yo, nou konnen chak lè nou toujou vini avèk yon tèm. E maten an, nan tèm ke nou vle trete ansanm avèk ou, se yon moun ki te gentan lakay Bondye, epi tou moun sa a vin chite. Sètadi, kisa Bondye li menm li di avèk yon moun konsa? Pa egzanp, ou te kay Bondye, epi kounya ou vin abandone kay la, paske nou konnen gen diferan kalite fason yon moun kapab chite nan yon sosyete. Wè, ka abandone, li ka chite, sètadi gen diferan fason sa kapab fèt, konsa nou vle fè ti pale sou li. Men konsa, mwen salye tout frè m avèk sè m yo nan diferan kote ou rete a, ou pral koute nou. Mwen salye ou maten an nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Ou menm ki sou WhatsApp la, lè w fin tande mesay la, epi tou ou konprann li, ou ka pataje l avèk yon frè, avèk yon sè, avèk yon zanmi, ou ka pataje l avèk tout moun ki sou kontak ou, tout moun ki pwòch ou, ou ka pataje l. Ou menm tou, ou ka vizite nou nan YouTube, nan Facebook, w ap jwenn nou, epi konsa ou ka, si pa egzanp se premyè fwa ou soti sou mesay la, ou ka abòne ansanm avèk nou, e depi nou lage yon mesay, w ap resevwa l. E si w te gentan abòne tou, konsa, ou ka ban nou like, ou ka ede nou pataje mesay la avèk yon frè, yon sè. E konsa tou, ou ka kite yon kòmantè. Ou menm ki pral koute a, ou kapab kite yon kòmantè, yon sijepsyon, ou ka poze yon kesyon, ou ka di kenpòt sa ke ou ta vle, kenpòt sa ou pa konprann, ou ta vle yon eklèsiman sou li, nou pa gen 5 kòb pwoblèm pou nou kapab ede w avèk sa. E konsa tou, si w konprann tou, ou kapab rete avèk mesay la, epi tou ou ka obsève. W ap pran tout sa ki bon yo, epi sa ki pa bon yo, ou kapab jete yo. Petèt li gen dwa pa bon pou ou, men li bon pou yon lòt. Frè m avèk sè m yo, mwen retounen di w ankò, nou pral pale sou tèm lè yon moun chite. Maten an, n ap vizite nan liv Pwovèb, chapit 21. N ap kòmanse nan vèsè 16, nou ka rive jiska vèsè 19. Mwen retounen di w ankò, se nan liv Pwovèb, chapit 21, vèsè 16, nou ka rive jiska vèsè 19, se la nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou. E nou genyen yon fanatik nou, e ki tande mesay la, li pase l avèk yon moun, epi tou moun nan di li ta renmen pou mesay la rive dirèk, dirèk sou li, epi konsa, e li menm fanatik la, li ban nou nimewo a pou nou ka fè mesay la rive sou moun nan dirèk. Konsa nou voye yon salitasyon endividyèl pou moun sa, se sè nou Widline. Sè Widline, mwen salye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Apre sa, mwen salye tout moun an jeneralman. An nou koute byen kisa e vèsè nou sot di w kisa ke li di. M ap li konsa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Lè yon moun pèdi chemen l pou l aji tankou moun fou, se lanmò k ap fè li Siyon. Lè ou renmen plezi, w ap toujou pòv. Lè ou renmen bon bwason ak bon manje, ou p ap janm gen lajan. Lè pou malè ta tonbe sou moun ki mache dwat yo, se sou mechan yo li tonbe. Pito ou viv poukont ou nan yon dezè pase pou ou viv nan kay ak yon fanm ki tout tan ap chache kont, ki tout tan ap plenyen. Pawòl Bondye. Maten an, frè m avèk sè m yo, nou jwenn pawòl sa, li genyen yon refleksyon dèyè li, sètadi ke li gen yon panse ladan li. Ebyen, panse sa nou menm, e an nou wè kisa ke nou ta panse ki, e kòman nou te kapab eklèsi kèk ladan li, kòman nou te ka dechifre kèk ladan li, epi konsa ou menm w ap jwenn sa ke ou gen bezwen yo. W ap jwenn sa ki rete w byen. Konsa, sa k rete w byen an, ou kapab pran ni, ou kapab aplike li, epi konsa tou, sa k pa rete w byen an, ou p ap gen senkòb pwoblèm pou w kapab abandone l. Maten an, Labib ap pale nou, lè yon moun te lakay Bondye, epi kounye a, moun sa, li ka vire do bay Bondye. Sètadi ke nan mo kreyòl la, yo di lè moun sa chite. Men nou pa di moun nan ka chite sèlman yon moun ki te nan levanjil, sinon ke gen moun ki nan lemond tou ki chite. Paske imedyatman ou t ap fè yon bagay, ou vin abandone l, se chite ou chite ladan l. A lè moman ke yon gason te rete avèk yon fanm, epi tou li menm avèk fanm nan, yo kapab pa vin akò ankò, gason an vire do l, li kite fanm nan, se chite li chite. Fanm nan ositou, se menm bagay, fanm nan se chite l chite. Nan swa sosyete ke ou te ye a, ou abandone l, se chite ou chite. Ok. Maten an kote Labib ap pale nou, li di nou konsa, lè yon moun pèdi chemen l pou l aji tankou moun fou, se lanmò k ap fè li Siyon. Sètadi si yon moun ta kay Bondye, li vire do li, li kite kay Bondye a, kounye a li ale deyò, sètadi kounye a li vin pa kay Bondye ankò, sètadi moun sa kisa k vin pase li, pètèt ou gen dwa wè se lanmò k ap rele moun sa, wè, e lanmò k ap rele moun sa, sètadi ke moun sa li menm, li vin pèdi chemen ni. E pa mande Bondye, ou te yon moun ki te kay Bondye, ou te konn bay Satan anpil pwoblèm, e sètadi ke atravè ou te konn bay Satan anpil pwoblèm, e Satan t ap mennen tout kalite atak li pou l te wetire w lakay Bondye a. Kounye a, lè l vin wè ke li wetire w, ebyen ki sa k vin pase kounye a? E sètadi kenpòt lè konsa, ou ka pran kenpòt lanmò. Sètadi ou ka mouri, se sa l di la, lè yon moun pèdi chemen l pou l aji tankou moun fou. Pa egzanp, konn gen moun tou, menm jan nou di, konn gen moun ki konn byen, epi tou li te byen avèk tout moun, li te konn tande moun, konprann moun, epi gon lè tou, lè w gade, li chite nan byen an, li soti nan fè byen, men li vin antre nan bagay ki rele fè mal la, nan aji mal. Li vin antre nan bagay sa yo, enbyen ki sa k pase, kounye a, pase ou wè moun sa t on moun ki byen, ou vin wè moun sa sanble avèk yon moun ki fou, paske moun sa vin yon moun ki pèdi tèt li. Men ki sa Labib di, Labib fè konnen moun sa, se lanmò k ap fè l Siyon. Pa egzanp, gen moun lanmò ap fè Siyon, gen moun tout tan e ki pa pè pwoblèm, ki pa pè anyen. E sa k fè ke mwen toujou genyen yon konsèy mwen bay tout moun, mwen di kenpòt moun ou wè w byen avèk li, epi tou li di w li se moun ki pa pè leta, li ka fè kenpòt bagay, fò w pote bokou dèzatansyon avèk moun sa, paske kenpòt lè konsa, moun sa ka fè w tonbe nan yon ka sikonstans, paske li di w li se yon moun ki pa pè leta, li di w li se yon moun ki pa pè okenn moun. Depi yon moun pa gen okenn moun krentif, sètadi la ou gentan wè s on moun ki gen dwa pa mal pou mouri, paske gen moun li pral aji mal ansanm avèk li, epi moun sa se yon mal li ye, ebyen kounye a ki sa k pase, moun sa li menm li pral fè kenpòt bagay avèk moun sa. Sètadi frè m avèk sè m yo, nou menm ki lakay Bondye, nou dwa pote anpil atansyon. Sa k fè pou nou pote atansyon, gon sètèn de bagay ke nou bezwen konnen yo. Lè nou konnen yo, sètadi nou ka pote plis atansyon. Men a lè moman ke yon chemen mal, yon chemen gen yon twou ladan li, pou pa t antre ladan li, sètadi nan chemen sa, se lè w vin ap antre, sètadi ke kounye a, kisa w gen dwa vin pa ka pote atansyon. Men a lè moman ke ou gentan konnen yon kote ki gen erè, e pou chache dè mezi posib pou pa antre nan erè sa. Wè, pa antre nan erè sa. Pa janm ka di ou ka ranje, menm si bagay la pa bon, depi l rive nan men w, ou ka ranje l. Non, pa janm di sa, sinon ke si w pa t anko antre nan bagay la, e pran san w pou chache yon lòt bagay ki bon, paske w gentan wè bagay sa, s on bagay ki gen pwoblèm li ye. Menm jan tou, yon gason k ap chèche yon fi, si w te gentan wè fi sa, li menm, li te yon dam ki pa t respekte mari l, ki pa t obeyi avèk mari li, li pa obeyi avèk okenn moun, ebyen, mwen pa janm di ke ou ka ranje fi sa. Ou ka ranje l poutèt li bèl, oubyen konn byen konn pale, ou pral pran li al mete lakay ou. E pou di ou ka ranje l, lè w gade l gen dwa vin pi mal. E moun sa, ki sa k pase, li gen dwa yon lanmò ki dèyè tèt li. Sètadi kenpòt lè konsa, ou menm ou ka pote yon ka sikonstans. E menm jan kou wè dam nan tou, lè w te gentan wè yon mesye, e se yon moun ki t ap viv avèk yon dam, lè l rete, se sou dam nan li pase, e tout gwo kouray li a, lè l rete, li voye kou sou dam sa, epi tou gon pakèt bagay li pa konpli avèk yo, men ou menm pa kouri al pran mesye sa met lakay ou pou di ou ka ranje l. Lè w gade, angiz ou ranje moun sa, moun sa gen dwa vin pi mal. Sètadi gon sètèn de bagay ou bezwen konnen yo pou ka pote bokou dezatansyon avèk yo. Pi devan li di konsa, lè ou renmen plezi, w ap toujou pòv. Lè ou renmen bon bwason ak bon manje, ou p ap janm gen lajan. Koute byen wi, lè ou se yon moun ki renmen plezi anpil, tout bagay ou renmen antre ladann, ou menm mete nan tout bagay, ebyen ki sa k pase, w ap vin yon moun ki pòv, sètadi ke se tande w ap tande yon moun gen lajan, men ou menm ou p ap janm gen lajan, paske tout ti lajan pa w genyen yo, w ap gate yo nan plezi. Pa egzanp, gen moun, chak jou fò l chanje yon rad sou li. tout tan nèt, fò l achte yon rad. Sa di ke, sa di moun sa ou gentan wè, moun, gen moun tout tan nèt, fòk li achte yon sapat pou l met nan pye l. Gen moun tou, kenpòt sa ke li te wè a, fòk li achte l. Ebyen, kisa Labib di w maten an? Labib fè w konnen maten an, ebyen, w se yon moun ki p ap janm gen lajan, ki p ap janm fè yon bagay ke pou ta fè, se pòv w ap vin pi pòv. Pa egzanp, ou se yon moun ki renmen gate, gen moun, li konn di konsa, genlè se moun ki gate men ni, se moun ki fè etsetera. Non, se paske ou pa gen kontwòl. Etadi paske w se yon moun ki renmen gate, ebyen, depi lajan rive nan men w, li pa ka ret nan men w, gon pakèt eskandal, rizib, pou ap achte, met lakay ou, etsetera, bagay ou pa bezwen, ebyen, Labib fè w konnen ke se pòv w ap pi pòv. Yon moun ki renmen bwè anpil brason, kisa k ap pase li? Moun nan renmen bwè brason, li renmen manje bagay ki koute chè, etadi ke san ke li menm li pa genyen espesyalman yon rekous pou sa, ebyen li menm se sa l renmen. Maten an Labib fè w konnen, e kisa k vin pase, li fè w konnen ou p ap janm gen lajan, paske kenpòt ti lajan w genyen, w ap tande lajan an fini nan brason, li fini nan manje. Ebyen, sa k pase? Kote ou pa ka rive, se la ou renmen pou w ale tout tan. Ebyen, kisa k pase la? Kote sa pou rive ladan l, fòk se anpil gat pou fè pou rive ladan l, e rekous ou piti anpil. Ebyen, kisa k pase? W ap vin yon moun e tèt chaje. W ap vin yon moun ki bay anpil pwoblèm. Pwoblèm ke w ap bay la, se paske ou bezwen pou rive kote ou pa ka rive. Kote an, se pa pou ou la fèt e ou bezwen se la pou ou rete, sètadi ke w ap bay pwoblèm. Se menm jan kou yon moun ki pa ka, ki pa gen rekous pou l peye yon kay, epi se nan kay, nan klas kay sa yo, li bezwen al rete, se kay sa yo li bezwen anfème, ebyen kisa k pase, ou s on moun k ap bay pwoblèm. Wè, ou s on moun k ap bay pwoblèm, Labib fè w konnen maten an, ou s on moun ki p ap gen lajan. Lè l rive pi devan, li fè w konnen, li fè w konnen, lè pou malè ta tonbe sou moun ki mache dwat yo, se sou mechan yo li tonbe. Sètadi, lè pou malè ta tonbe sou moun ki mache dwat yo, se sou mechan malè a tonbe, paske moun ki mache dwat yo genyen yon gwo pwoteksyon lakay Bondye. Menm jan ou wè Sòm 34 vèsè 8, genyen nan Bib la se vèsè 7. Pa egzanp, Bib fransè a, li vèsè 8 li ye, Bib kreyòl la se vèsè 7, kote ki di: Lanj de Letènèl kanpe toupre tout moun ki gen krentif pou li, epi li la pou l rache yo nan danje. Sètadi, sòm sa a se yon laverite ke li ye. Pa egzanp, konn gen malè ki prepare pou l tonbe sou yon moun, men sa k pase, moun nan li menm, li pa nan kondisyon pou malè sa a tonbe sou li. Lè w gade, ou wè malè sa a tonbe sou moun ki mechan yo. Ou wè malè sa a tonbe sou yon moun k anmègdan, sou yon moun k ap bay pwoblèm. E sa k fè, frè m avèk sè m yo, maten an, Labib egzòte nou, li fè nou konnen pa fè sa ki mal, konsa pou kapab yon moun ki egzòte, etadi ke pou kapab yon moun ki pwoteje malè k te pou rive w la, pou l ka pa rive w. Sa k te pou rive mari w, pou l ka pa rive l. Sa k te pou rive madanm ou, pou l ka pa rive l. Sa k te pou rive pitit ou, timoun ou yo, pou l ka pa rive yo, paske nou se yon sètèn de moun ki gen konpasyon, nou se yon sètèn de moun ke Bondye renmen jan n ap viv la. Gon sètèn de moun Bondye renmen jan y ap viv la, epi konn wè moun sa yo pwoteje anpil, anpil, paske Bondye renmen wè jan yo ap viv la. Men, lè ke ou se yon moun ki anmègdan, ou se yon moun ki ap bay pwoblèm, ou se yon moun ki pa kontwole, ou se yon moun ki pa panse, ebyen, ki sa k vin pase? Ou se yon moun ki tou prè pou tonbe nan kèlkesaswa pwoblèm nan. Wè, li gen moun ki renmen chite e de, twa, kat fwa nan yon bagay. E pa egzanp, gen de fwa bagay la konn pa rete l byen, li soti ladan l. Men sètadi ke si yon bagay pa rete m byen, m te soti ladan l yon fwa, ebyen, sa k pase, m pa nan retounen nan bagay sa ankò. Gen anpil de fwa moun nan, se pa timoun ou ye, ou se yon granmoun ke ou ye, ebyen, se pou w reflechi w anvan w pral antre nan sa ke ou pral antre a, pou m pa antre soti, antre soti. Paske antre soti a k rele chite a, sètadi moun nan nan bagay sa jodi, demen se vre w tande l pa ladan l ankò. Wè, sètadi menm moun nan konn gon sèten de bagay, li ladan jodi, demen se vre li pa ladan ankò. Li ladan apre demen, apre demen li pa ladan ankò, sètadi moun nan chite. Sètadi moun sa, ou menm, ou s on moun, kenpòt lè konsa, kenpòt bagay kapab rive w. Ebyen maten an, Labib ba w egzòtasyon, li di fòk nou kapab pote atansyon avèk bagay sa yo pou yo pa rive nou. Lè nou kontinye pi devan, ki sa l di a? Pito ou viv pou kont ou nan yon dezè pase pou ou viv nan yon kay ak yon fanm ki tout tan k ap chache kont, ki tout tan ap plenyen. Labib egzòte maten an, pito w viv nan dezè pou kont ou nan yon dezè, nou tout moun konnen ki sa k rele yon dezè, pito w viv ladan nan pou kont ou pase pou w viv avèk yon fanm k ap chache kont. Pa egzanp, gen anpil de fwa ou rete avèk yon fanm, tèlman l chache kont, li fè ou pa ka genyen vwazinaj. Wè, li fè ou pa ka gen vwazinay, li fè ou pa ka gen zanmi, li fè ou pa ka jwenn yon moun ki pou ede w lè ou nan yon ka sikonstans. E li fè konnen tou, pa egzanp, pito w viv pou kont ou pase pou viv avèk yon fanm ki renmen plèryen nan tèt ou. Sètadi frè m avèk sè m yo, Labib egzòte nou maten an gon sètèn de bagay nou dwe konnen yo. Paske tout sa ke nou konnen n ap difisil pou nou tonbe ladan yo. Nou menm dam yo, sè yo, a lè moman ke nou konnen ke Bondye li menm li pa ankouraje plèryen an, ebyen nou viv yon fason pa plèryen. E a lè moman ke nou li pa ankouraje e li ankouraje rebèl ke n ap fè a, ebyen, ki sa k pase? Piga nou fè rebèl, piga nou plèryen, paske Labib pa ankouraje nou nan sa. Nou kwè maten an, w ap tande ti konsèy sa, e diran tout semèn nan, n ap travay sou pwogram sa ansanm avèk ou. Nou ta renmen ke ou menm tande epi aplike. Dèske w tande, ou aplike, l ap rete w trè byen. Ke Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w. Se zanmi w, Pastè Nicolas Jean Baptiste, ki te la ansanm avèk ou. W ap tande vwa m nan yon lòt okazyon ankò.